Autorite nan konsey prezidentyel ak nan gouvenman ap batay pou kone ki esk ap kontrole pouvwa apibi. Gang yo menm bakote payo pasispan batay pou kontrole teritwa. Populasyon nan katsi solino ak fanasyonal depi plizejou ap monte mas wife an bagang vivan sam yo. Jounen dimanche ve 20 otop 2024 la, yon mette di fe nan divers kay nan kad yon enyem atak. Plizye sivil ame tombe an babal ban disi la yon, an pil sitwayen oblige ramase paket yon, kite zon nan pou evite yon vitim. Komine akaye ge yon nouvo chef polis, komise frans desilien remplase jore chal, populasyon acheloaz la. Ebyen, eh kitatman de chanjman sa depi yon bel bout tan, fak mwen di ou, yon tre kontan paske yon ta sispek eks responsable la polis nan komyna tan nan tete lang ansam avek gang. Jerry Giliye, 30 lane senon yon manp gang dan fe, kap operen nan lokalite, si va diye komyne Jacques Mel, ki jwen arrestasyon le samdi 19 oktob 2024 la nan lokalite Breman. Ebyen eh pada arestasyon, la polis jwen aposesyon, yon zam kreyol ki kapab tire katouche 9 mm map geng si la apre se vwa souen nan l'opital Sey Michel et Jacques Mel aktuelman la a koz li te blese nan brak goche nan mouman operasyon yo dizen bodi tombe an baba la polis nan site doudou nan komune kwa de bouken nan echange tir ak la polis nan kad operasyon samdi ak dimanche 20 oktob 2024 la nan kad operasyon sa la polis sezi yo fizi daso ak a 47 ansam avek lot materyel sens Kèsyon deportasyon haïsye An republik dominikèn Koman saye, napge pou nfè yon koutpye Nan divers departement Ki liye ansam avèk la republik dominikèn Mèdam matpwazè, lèzè mèsyè Ankwen yon lot fwa Bienveni nan jounal tout haïsye konèkte Foukò zami infopar ou emarkus Ka prezante ou edisyon spèsyal si la Zami ou foukò ki debake la kayou Pou yon lot edisyon spèsyal Madame, mademoiselles et messieurs, m'ap rappelez mwen, atchè la vi sa ou. Le policier kenya yo, te debakè nan peyi da Haiti, mwen rappelez mwen, se te 25 juan 2024. Le policier ou debakè, m'ap gade koman yo ap desen sou teritoir, m'fe, eh, messieurs sa yo, bagan ek seri yo ap vin regle, nou. Nou tap gade vibe la ri anan pato pren spesyalman. Moun yo kontan we, me kenya, an fe, woy, babek yo resimele, izomenan dayo, vitelan fe. Mba di solda sa yo pap kafrape gang yo nou. Me fason yo debake ya. Yo pa fe kem sote. Fason yo debake ya. E sekurite map gade nan peyi da iti ya. Yo pa souke plim sou dole. Ale vwa pou yo ta fel make, on pa pep a isye. Le solda yo debake, rive yo rive nan ayeroport ou se l'ouverture, pep a isye, raple ou kwa mayo tap danse, te aponame se, re, re, fe o oh, o. Oh. Se pa kote gen sekurite ya. Se pa kote ganga me apataki epot la, evi kounya la pou fos etranje debake di yo vin et de rezout probleme sekiriti epi se kompotman sa ou gen. Fè, eh, eh. nan, bagay kon sa, sa se pa la verite. Epi, depi le premier ekip fos lap debake, yo komanse apouse nou manti. la pres ki kole ansama vek gouvernement e la, e, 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 la prezidans pe pa isyen, rappele ou ki sa ote fe nou kone, ge 400 polisye Kenya ki debake nan peyi da iti. Me, la nap gade avyon ki pote polisye yo, nou di, e, e sa pa kake be 400 polisye Kenya. Bagay la te telman paret bizar e dool, me chèr kompatriot, Lè ke premier ministre vini resevo ati mesye yo, li te di konsa. Sade bien, oui. Pa mandel ki kantite policiel genyen. Li pap ka di pou kesyon strategi. Pa mandel ki kantite policiel genyen. Ou te di nou 400. Ok, tout moun pran 400. E sa ou di. Etan diske fras e so a bien eme, premier ministre ki te peyi da iti, Li te ap fè yo interview ansanm avèk jounalist nan RFI? Li te di mè ki kantite policiel genyen? 200, 211, 220 apè pre. E nan batay pi yo ap vini. Yo, yo gen pou vini toujou nan peyi da iti nan jou kap vini yo. Mè, eske lò nan medya internasyonal yo? ou pa a regle kesyon strategi sekirite, ou di me kantito genyen. Etan diske, nan peyi da Haiti, ou te telman devan, mem la pres ou pa ki te pozo kesyon an, ou di, non pa mandem, non m pa pdi pou kesyon strategi. Devan la pres internasyonal, kesyon strategi, pa genyen. Men devan la pres lokal, non, kesyon strategi, tout se blof. Se les sa nou pral, konen vreman pepe Haitien, pat jam gen kesyon 400 polisye kenya, se te desenk te la nan peyi da iti. Rapplo zan sa. Donk, nan menm jou sa, pat kon gen patrouy ki te kon fet nan zon e, e kafourita pou tombe devan e pot. Rapidman nou e soldat, nou e la polis kap fe patrouy kap fouye ti, bis m di men, sa kwa l'istwa? Pou ki sa fe semblan sa? Ou e kip Polisye etranje debarke son teritwa, rapidman wè la polis get ap fet chekpwet, wè solda la medayit si ap fouye, ap peze gason devan derye pou konen si yo pap pasazan. Ap fon semblan, mèm si, se kwa l'histoire? Nou pa kap fet semblan, nou pat kon fel deja, kou polisye o vinia, nou ketan ge foli, wè, nap fet chekpwet, nap fet sesime. Pou ki es nap fel? Eske se pou pep aisyen pou nou poteje la vil, ou bien nap fel pou polisye kenya ou ka kompran gen nou tap travayi? Ou pa kablo fe tet ou. Kestyon sekirite pa ge blof la da. Mèdam akmwazèl zè mèsyè, yè mwen toube sou ti foto sa franjman. Mwen panse, polisye ke nyay ou se soli nou yode, franjman. Panse, sa map gade yè, mwen fe ket, baga la santi kri. E, Mèdam akmwazèl zè mèsyè, se Ralph Teddy Erol ki fe foto sa, Ay polisye kenya ansem avek ti malet. Li mwen pase se kite la ap kite zon soli nou. Pa yer, atrave divers imaj videyo sou rezo sosyal yo ap suiv. Sitwaye yo ki ansem avek ti malet yo nan tet yo. Kap trene malet deyo, se pa epot yo prale. Me se gang ki mete yo deyo. Yo ap kite espas la pou yo al nou espas ki prale pedi. Ok? yo ap kite espas la pou yo ale nou lot teritwa, me chèr kompatriot ki pral pedi kareman. Ou ka kompran? E, rappele ou bie, avon mèm aksyon sa pase nan solino, viv ansam te anonsel. Yo anonsel yo pral met pye yo ate, yo anonsel yo pral fe koze. Yo te di epok 16, 17, 18, 19, Oktober, 20, 21 oktob, Ils ont pris le fait de causer notre pays d'Haïti. Ils l'ont dit, ils ne l'ont pas caché et ils l'ont fait. Mais Kounia là a posé cette question. Qui a l'autorité pour régler Qui fait que, mesdames, mademoiselles et messieurs, ils n'ont pas eu le temps les gagnants depuis en l'air? Parce que les gagnants dans le pays d'Haïti, je vous le dis, les gens qui font des choses, frères et sœurs bien-aimés, ils ont toujours annoncé. Oui, yo anonsel, epi yo fel. Ganyo anonsel, epi yo fel. Men kome te done nou kone, dirije se prevoa. Ki sa otorite yo te fe pou stope ganyo, pou te empeshe yo, akompli sa ke yo te diya. Pa chanm gan ek fet non. Ego lòt bagay pou nou pa ignorè, mèdam matkwansèl zè mèsyè, sa wè ka pase la nan peyi d'Haïti. <coughs> Se a koz asasina jòvnen lò. Paske ne gyo pat gen kè pou yo kite prezident fè sèk an, fòk yo te touyèl, fòk yo te gangsterize peyi ya, fòk yo te kras zè boutey la tout kote. <coughs> ba yo komplike yo santi kri. Bagay yo senti kripe pa isen. Par rapport ansem avek de desisyon Jovenel Moïse tap pran, sa negyo seman tel pa bon pou nou fok nou jete prezident. Pou kesyon, l'ajan Petro Karibè o djou nap jete prezident. E moun ki nan manifestasyon yo manje l'ajan. Sak pase kontra kap kouperi. Ebi, men moun ki tap tete yo di, nap finanse le gang pou nou krasen sa. Kesyon kat jefrasen sa, bien eme, yo di, nap finanse le gang pou nou jete prezident prezide, paske nou senti nou transisyon la pi fasil pou kontrasyen pou 10 milyon. Nan kesyon kouran wout, menm koutboa. Ebi, gangsterize, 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 jiska skè yo asasine jovenel, ebi, men peya, men dirijan yo degaje nou. Paga hm, yo senti kri. Mè entretan, pep Aisyen, an nou fò kout piè nan departement Latibonit pou nou konè koman sa e ansam avèk. Dezir vènes, eskege operasyon kap mène. Bonjou, veve, koman la vi a e koman, wiken nan te de oule. Bonjou, Foucault, bonjou, Makis, bonjou ak tout eternote ki bransye tout patou, telespektatò, telespektatrische, bonjou avèk auditeur e auditris ki bransye divers radio ki ri le jounal la, le ka, de radio, tele, de zam. e ki paste Odanis Sanjouzef ak Erla Abdirje. Nou saluye tout ekip lan, nou diyo nou konta pou rejon yo mate, pou vin pote informasyon sou debatman la Tibonite, Bayo pou fe konen, ki sa ka pase nan nivou. Depatman e ki jan wikend nan te akouman leve pou maten. Anon diye ki depatman la tibounite konen yon wikend ki plez ou mwen tempere par rapor avek model e situasyon ki djou gen nan depatman. E se sa pa vle di, aksyon bandi yon yon sispan nan nivou depatman, respektiveman nan bouk ti rivye la tibounite. E bien, e ayer yon te demare nan prosesus a leve machin ki yon te yon pan, ki yon patan pan nan bouk ti rivye la tibounite. Person pa konen vre objektif lan. ki sa liye, poske monsyon pa deside kite anyen, nan mou ka ti rive la ti bonite. Kantan pou operasyon kou mande, eske genyen, abe fou kon ap diyo, e nou pa kon lesi operasyon kap gen pou l fèt, men pou jist kap rezan, apre otan de zo ke la polis deplo aye nan nivou departement de la Timonit, apre masak ki fet pon son diya, a sel nan baz koko aksan rasa gen de tentative d'operasyon ki pa abouti avek an, wazè jysk ap rizan la polis pa kabay bilan, sa ou talmenen ou te di se te operasyon, men kwen ta pou bandi sa vyen ou kontinuye ou men, Se ou men kap jwe al ofansif kont la polis, se ou men kap soti nan baz yo vinti e kout bal sou blende yo nan nivou mm -hmm. e kavupey, nan nivou pachwal, e pokosyam gen anyen ki ko planifi efek. pèt konta bandi bazgan du fye se ou men, kap renyè an mèt nan vale la Tibounit ki kontinuè ap fè moun, kou re kite la kayo le ka di sila ou kap viv nan tirijè la Tibounit, ak lot yo kap viv nan kou moun li an kou ki se zon respektiveman ke gang nan, li pratikman kontroule dan tout euh, nivou, e sila ou ki nan ponsonde, malgre masak ki fin set an pil nan oteleve kou re kou kide, kite kite zon nan butal nan vil semak, yo bovo ka zwen konfiyans ak garanti pou retounen la kayo, sa pèmèt ake moun yo pratikman e koumè, ki te Semak la jounen, epi aswe, yo oblije kouri pou yo rentre Semak ankon, kouri pa vin li ve pezi la re, pwase yap gade, sak ap dekri bon kote, swa ofise kenya yo, ou bien polise ki depwaye la re, ou pa vreman we, bon volonte pou yal demantle gang, gangrif feki pratitman, e kontrole valia nan ansem aksyon ki ap pose depi yon bon boutan. E ben, e, ofise kenya yo, pwada wikend nan, te vizite mm -hmm. l'opital Saint-Nicolas nan veli Semak, Pa konen si gen infimi la da yo, si gen medse la da yo, e pou yo wè, e pou yo konen ki sa ke l'opital la genye kom servis. Si tout fwa yo men, yo kab apote supo yo, avek l'opital apote supo, ou se pa dan. E populasyon li men, e pratikman apri ton ofise ke nye yo, se an de dan sa vyen, ak nan la kwa peris, so se yon kwen se pi bon kote ki yo kab ede, so se yon gen zam nanme yo, gen blende nanme yo, yon gen kask, yon gen jile e balistik, yon gen jile pa bal... E sou yo, se la ki populasyon apretanyo pou ou mwen stope kesyon kidnapping, stope kesyon e kamyon kap detounen sou route nasyonal nime ou en, men kanta pou mèche kini an, yo estime se problem sante, sanble yo wè ki moun la tibouni te pratikman gen, yo pren direksyon l'hôpital Saint-Nicolas pou yal, e moutre ki yo kap bote, e supon avèk l'hôpital sè la. De l'esityasyon ki parète trè komplike lanjou moun ki nan debatman la tibouni, kap pozite djou kishon, eske y ap gifè joun solisyon avèk problem ki gen la akil y avèk kishon ensekuiti ya, et toutfwa ke mèche yo kontinyo mèm, y ap fè e ki pa gen anye pou e avek kisyon sekirite. Lò tan de ansam otorite ki nan l'Etat, se kom se ke la polis ap frape bandi tre fon nan nivou di patman la Tigounit. Monsre, ou tan de premier minister ki tal fon vizit e nan kate genen alfonsami da iti, mm -hmm. li di ou ke la polis ap fe operasyon nan la Tigounit, la polis ap fe operasyon nan Solino, e se padan wè tout zon sa yo, wè se kaye pa kaye, kate pa kate, tan pou jan premier minister te de dil, ke bandi yo ap rentre pou pre ansam espas sa yo, ki pwè met ke populasyon tre siskpek ke l'Etat deye zakke bandi yo ap fè a trafè tout peyi ya men pasikile ban nan debatman la tibounit ki de jou an jou ap vin ap pèdifisyel pou fonksyonman yo ansanm de moun tan kou konsonde l'ekol te fonksyonne pou ane pase enbe pou kounye ane se la moun yo pou kowe klen nan kisyon l'ekol an akòz e masak ki te fèt e moun yo ki pa gen konfyes nan ven nan l'ekol a touche pou pa fonksyonne nan lokalite Ponsonde mèvjan avèk lòt aktivite komersalyo ki rete avèk pòtyo ferme pòske moun yo pa fè konfians malgré genye blendé kap fè moutè desan nan zon nan malgré genye blendé genye divers unitè spesyalize ki nan komisari apaswal ki sou vòt nasyonal nimo 1 an pòksimite yon ponsonde mèvjan par azam pou genye garantite tout mòvèk bon ki moun yo kap rete nan espasa. Ki yon sa yon pou matè an, an nou diyo nan fil sema kan ap demare kon zo aktivite yo nan fil la. Mwen yo leve a fonksyon de sa pyes problem, tanke sa ki gen pou avek keski la sa pyes pou publik, e ben motosiklet, taksi ou ripon prizan, menm javek kamyonet yo, e li byen bounen, ta rabri maket e gen bus, e ki te deja prizan an stasyon, e semak lan pou te premon pou menen nan proprins, mal de situasyon toujou tre difícil pou travese ou foklopi la jan, men e gen di choufe ak pasaje ki brave denje pou travese kanaran ak ayer, e ki prasipan gen vou replik, nan tout a denye mouma yo, paske populasyon ki ap veye pou banti, pa vin fese a oubli ak sa opito nan site de la poua, e ben yo ou rive tra, traverse kanmem. Nan sa ki gen pou we, avek lot aktivite yo nan vil, seman katakou aktivite komersyal yo, e ben se depi bien mounen, a koz yo vertu de klas, e ben gen de aktivite ki, lè pa gen l'ekol, lò kont pa wè eh bonè, ebyen, yo komanse reprenn, sè tou si la wè ki nan fritay, ka preparè, kote parè, yo pwede kap jwen, disi bagay pou pou eti si moun yo l'ekol, ebyen, eh e, yo reprenn prezen, e nan divers kwen, nan vil seman, kap byen bonè, matè, si yo fon pase la machia, wap, pe deja jwen moun ki deja diswenè, ki ekspoze ansan de sa, ki ou gen kom pou chwi, ki kap pwemèt moun ki nan nesesite ak jwen, yo pou yo kapab, al regle aktivite yo pou maten. Sin ap eseye fon kou di je, sou sa ki gen pou e, avek devan bank yo pou maten, ap se si yo, e l toujou rete menman pareman, paske moun yo toujou leve bien bonheur, pou vin reten, ke si yo pou vin reten, e personel, la bank yo, ki ap permette yo menm ki gen kou biyo, pou yo jwen, anti bagay, paske bagay la difisil, apil, e nan mouman ou kon tende, moun ya plen de kesyon la jen chire, men fenomen la jen chire ya, pou kon ya, Moun yo pa gen poublem akli, la ajan te metnan, kelke so a etalye, moun yo oblije prel, anske yeah. pa gen sikilasyon la ajan. Pa gen interesant mem, e nan mouman la, kelke so a koto achete, e gen poublem moun e kap frape fon, e nan nivou depatman la tibouni, e kesyon la ajan, kelke so a ajan la ajan e, moun yo oblije prel, pou konye apan an kesyon la ajan pa bel la ajan chire, e nou konen ke peplon maltrete la ajan an pil. pil, e pi apre mouvman, 29 février, yo, eh bien, question l'argent, pour ce qu'il est niveau des de pa, pa, la Tibonette pour traverser, pour voter l'argent Et Banque centrale, eh bien, elle paraît très, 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 très compliquée. Eh bien, c'est ça qui gagne dans les ressources de et eh, à travers les portements, déjà, c'est les mêmes qui a ce si qu'il est permettre que Mouniou fonctionne surtout dans les dans les saint de en pour que le monde puisse quitter la caillou pour aller prendre refuge dans zone-ci là mm -hmm. Eh bien, qui vienne, il y a plus... ekzijans ak nesesite pou yo gen kop nan men ou pou yo fonksyone e sa kouz men biro transferot ou vyo nan sitwasyon tre disvisil pou yo gen lagen pou yo bay moun ki pwede te gen fami yo lo godlo ki fè transfer pou yo nan vil semak alen ki te vil semak pou tou yo fonkou dje nan fonksyone pou nou gade ki jen aktivite we e ben ta kon te dil deja e ben, pa vreman gen trop per go aktivite kap fonksyone se brav yo tout sepleman ki vye nan iswa sa ki kap vin fonk ravitaye e apre sa pou retire koyo nan ispansa poske yo pa gen garanti avek prezans la polis ke la kap an peche bandi bas berve poske chak jo gen yon rumeur ki ap pou evin jwanyo kap fe ou kouy ki te ispansa nan stasyon e poson de ya wapjen masin e tankou kamyonet e bus ke na ispansa tou ki chaje pou rentre potopres e mèv zan wapjen e kamyonet yo ki ap chaje pou rentre seman kab me kanta Aks Lester la, il parete trez difficile, se sou route kolonyal la pa dan, an dan, men se de chefe brave ki frekantel, poske banzi bazre, fye ta koushan te anonsel, yo pren kontrol espasa, yo deja fe divers kidnapin nan espasa, malre prezans, e polisye yo ki nan nivou, debatman la Timonit sa pa empeshe ke yo fe ansam aktivite kriminel sa yo sou route nasyonal nimeo R. Le nou toujou kite espasa, e pou sonde nou toujou avanse, pou nou gade ki jankou mi sa ya fonksyone nan nivou, nivou paswan, ebyen ta kon toutan diyo e pratik la paswan diyo, ou kontrere, nan yon vin toujou nan plis ambyans e popylasyon, e ki pren posisyon e denonse, e yo fè kwa ki ansam gaz ka boule atrave blen diyo, ebyen di pa boule ou profi diyo men, porske ansam, e kelte inite spesyalize nan la polis, kelte ki nye yo, ebyen se kiti ou kiti blen diyo mache, e pou yo kapab fris go domi, pe kanta pou e, menen operasyon kont gangyo pou kogen sa nan nivou département la Tyrone, effectivement, dans Valéa. Eh bien, eh, ki kouze ke moun yo ap vive avek sitwasyon tre difícil. Moun yo ki an de, de, vienko, de ponzo, ki mou veka foupen, defon pou tete pou moun atritir vi ankon pou n'gade pou n'zo, ki jan moun yo ap pwone de sitwasyon tre difícil, kesyon vol, viol, yoyap, kontinwe sou foun aktifik ki nan mitan villa, mm -hmm. kote populasyon pratikman pa gen pias 5 ki ou do e adrese par rapport avek sitwasyon ki ap evolwe nan komune tirijel atibonit, tiri e moun yo trouve ou nan kriz alimanteur e gi pou se ke manji pa kaj antre, e par rapport avek a sitwasyon ki gen sou tirijel atibonit, tiri moun yo mande ave Otorite ki nan l'Etat pou yo pren responsabilite ki ka pemet Ke la vi li retounen nan koumulete a Pense avek prezans Otorite ou bien fos de la diol la polis Ou bien la me Ki ta dou y rentre pou prèpontol Ti rije la tibonite pou ka blimite sou ansan de dega Ke bandi bazgrif kontinue ap fe nan mitan bou Ki ti rije la tibonite Depi plis pase 5 lane Mounsa yo ap konen De situasyon ki ekstrememan difisil Anbaze l'Etat ki kwa zebral Ki ap gade ki ap observe sa ka pase ya na pekite tig jelati boye pou fokou dje sou komoun veret ak komoun liyankou ki tou kre ya. Na vzo pou komoun veret tout bagay sans se sou kontrol, depi plis pase 20 di mwa, itag aprezen, ebe li mette tout bagay e korekta ki pemet ke moun ki nan site di masay istime ya ap foksyone sa piye sa poublem kote l'ekol Aktivite komersyal, agriketu, yo ri vi fet san piye sa problem malge rume, kon an vi fet moun yo eleve koure nan sitedi masay simer, se pa apeshe, ki yo kontinu fet ansan aktivite ki yo gen, ki yo fen an vela, paske itak di yo pa besen enkete yo, ne poten e gen ki pense ki yo se wala, ti boni tout bon vwe, ne pi eh yo mette piye nan veret, e ben yo pap negleje mette, e syk nan akasa yo, panso yo pap pekite, te veret avin terito apè du kanta pou li an kou, e ke sur l'ekol li pa fonksyonè pou aneya, menm jan, e sa ki gen pou avèk aktivite komersyalyo, yo tout yo disparet, ta se gozeb ke leve, menm nan mitan la we, sa pre alman de, moun ki responsabou, biye minis, e minister, e... ki, ki pratikman gen pouwe avek kesyon rehabilitasyon woutyo, se MDP testè, Ministère Travaux-Public-Transport, akka komunikasyon, fok o mwen ou panse avek sitwasyon koumou liankouwa, e bonsoy tout fwa ap gen prezans la polis, fok gen wote ap nou kap sikele avek fasilite woutyo eh, ki eh, e ande graba ki fin kaze, fok gen intervasyon ki vi fet nan espasyon ki kap daye akse ak, ak libe sikilasyon epi netroyaj. Douy fet nan yiswa sou monsye, gen anpil raje ki pouse nan zon sila ou ki empeshe ke moun yo gen vu normal pou yo gade pou yo wè de yon, yon poin avèk an lot poin. Yon kitel yon koun toujou fon kou dje pou nou kavèrse la rizye pou nan l gade ki nyan saye nan e machan di salin. Nap zi ou pou machan di salin, aktivite ou ap fonksyon yon zon sila, san piè sou lèm nan mitan vila. Mè kanta pou seksyon koumè nan l yo, yo toujou kontrole pa de goup armè iligal ki di ap defante populasyon yon avèk kè kèlti vatèyo, konske fòk yo peye pou yo kabap travay, fòk yo peye pou yo kabjen eh lò, ebè, otorite ou bi jè agye, an konsekansi kap temèt, ki yo pren kontrol situasyon sa, de jonjou, kap vide nan plis jire, e ki apote plis konsekans nan mitan, popilasyon sivilan, kap monte, li siel padou. Padon, machan li salin, nou toujou eseye soti, pa baye bachou, pou neseye doktor Fonkoudje, sou liste, pou neseye ki jè saye, mè, e eh, napde tout moun, kap soti Ou tan de gen prezant San Blende, ofisye Kenyan, e malgo ou tan de gen diversinite spesyalize, men si yo toujou aranje fe kidnapping sou gout nasyonal nime yo en, respektiveman an zon soti machan de sali nan baye batjou nan komil lister, aktivite skolè yo yon fonksyone, e san piye solen, men parè yo kontinye yo men, yap veye kelke swa rume, ka pemet anke l'ekol, e li lage nan komil lister, pou yo koui pou yache yo chetim, yon ane de pou empèche yo vitim, malge responsable komisari alister la, Montre ki li pratik pa prepari li menm pou fè fars avèk ta tout danje kap vini nan koumote a depi yon bon goutan lap menè batay sila. Men ki te lese an toujou e pren direksyon pou n trayar sepoun, gade ki jan la kwaye. Enbyen, e, pilon elektrik ke misyo te mette nan ouk la, li pa la ankon, men chak fwa ki yo soti, yo toujou fè riset pou gatri nan bazyo, e akouz de operasyon krab, bakè la polis se fè andan ki pou bo bojamb, e bay a piyes rapor, bilan... sou operasyon sa yo, ebyen li permette ke situasyon alivine plis komplike e moun ke yo kidnap yo, konen situasyon plis difisil, e yo exige moun sa yo plis la jan le yo kidnap yo pou rentre nan baz kokorat san ras, pou rentre site de lède banasan nan Gonaiv, depi uh, ou rize pangouden, wap jwen moun, wap jwen polisyon ki atrave divers e, e bakop, pa ki ap cheke sou, pou konen eske tout bagay korek, eske ou ka rentre nan villa, e si ou pa pote zam, si machin ou tente ya exige ou pou kesyon Et autorisation tête, si pas d'une d'autorisation tête, elle est au es, cap dans gros de problème depuis dans l'entrée de Naïve avec la police qui a rangé cap fait. yon tchekponit sistematik chak zwo pou yon vertu de klasa, prezans la polis yon li miltipliye sio to, e sa ou ki nan sikilasyon, yon miltipliye pou kap garanti lantre timonyo nan sal de klasa sa piyes, a difikil, a ve diyo pou maten, yon a evleve avèk ansam aktivite ki liye avèk a transport an koumen, kel te taksi, kel te kabyonet, ebyen, eh yon deja nan la ouya pou ka cheshi kote la vifenponit al depose timonyo nan isfasa abituel l'ekol yo pou yon receboa,

an nou gade nan nivou machè publikèd de gounayiv, ebyen, eh e eh, depi yon bo goutan la, moun yo prant pratik pou re komanse avèk aktivite sa yo, gounè porske eh, yo rive komprende gen moun kap ka bejou baga bonè, malge te gen an peryode kesyon ensekirite kout zam ki te kon ap chante an bala boton, te kon pwemèt ki yo pakab leve bonè po al nan machè, ebyen, eh pratik la, pou eh, manse porske yo estime gen yon sesèd kout fè ki eh, sispande nan zon labotè ki pwemèt yo gen akse avèk machè ya, mal, malge apel nan yo lank wazal ekstimasyon yon ki plenye, sou situasyon ekonomik lan ki afekte sa ki sa ou gen kom e koumès moun yo page pouvoi d'achat yo page l'achat pou yo achete se de situasyon ki page tre komplike e l'Etat a taloui panse avek kesyon apesman, e se pa apesman pou apesman men se kreye mwoyen pou moun yo ou mwen jwen posibilite pou yo travay pou yon akap seti kob, kapab bagri ba yo akse doa ou bien pouvoi d'achat yon kabren ke moun ki ap sakrifye pou alache pou vin revan yo pou jwen posibilite pou moun vin achete nan men yo fupo, wala ansan mwen informasyon ki te doye pataje akou e zami internet akseksyonel fupo baten sa doutè se gen kèsyon la pèp, gen kèsyon se pa gen kèsyon li gète pon diyo, e bon devit chemen, e nap croazè, e nan jounè an toutfwa gen evolüsyon an informasyon nan nifo debatman Latibonite. Pa gen problem, nan pase bon la jounè. Mènsi bokou, Vénès. Mènsi foukou, mènsi tout bon. D'akor, wala, mèdam matmoazèl, zè mèsyon, nou ta pale ansèm avèk Vénès, ki ta pe eksplike nou koman situasyon mayen nan debatman Latibonite. A nou tou profite, e bie sali Marcus. Bonjou Marcus, koman va la vi ? Oman wiken na deye gasom. Bonjour Foucault, bonjour a tout le monde kap suiv live le matin, et qui vient de prendre tes informations. Bien sûr, avec commentaire et analyse, et nous saluer en passant e, de Zirvenes, qui dit même e, et fait un compte-rendu de e, bon. l'urgence si de la situation dans tout le département de la Tibonite. On s'est tellement salué, c'est là qu'il parlait pour intervenir beaucoup de tes paroles. Nous parlait de correspondants. Merci Foucault, parce qu'encore une fois, wakouim, il e, se passe le matin. Sa fè plezir, Marcus, e tout bagay an fòm ou bagay ti ty doule, ti kò fè man? Non, non fòm. Non, reso ki fè mman do sa, se paske solda ke dè yon bay la santè nan depat pou la ti bonèt. A ah bon? A, bay la komplike. Samdi yal asè nan l'hôpital Saint-Nicolas ou talè nan Saint-Marc, yal balansè man vek responsable l'hôpital yon pou konè, mm。e... Et... qui modèle le support ou qu'a besoin pour eux même ou comment ou qu'a support you. donc après action ça faut si que du dis aux citoyens dans le département la Tibonite pas suspend dire pied manifester et fâché mauvais coucon pour ma de, Mais c'est quoi l'histoire ça veut dire soldat kenya c'est l'hôpital y aller tandis que gang il là y a pas de problème donc mm -hmm. Pour opération opérations faites pour déraciner gang ce c'est pas ça qui fait mais c'est l'hôpital yo donc pendant que ça gang yo même a opéré de yoa mettre mort et faire blesser vous dans l'hôpital là pour soldat que diao vinn de soins. bon nèg yo nèg semblé et changer de changer mission. De... bon oui gars mission c'est pour soigner gang peut-être et... bon bref euh, situation extrêmement compliquée il faut que J'ai m'a réfléchi avec mon cousin moi me dit qu'elle semblé et pas seulement question de opération pour nous mener dans ces deux zones. Ça voulait défini définir de l'autre façon pour nous gérer les questions en gang dans toujours. Parce que j'ai l'impression que plus autorité va faire photo, montrer que la police est pas engagée, montrer que de nouveaux policiers sont engagés. Ou c'est plus nous, gang nous pas peur. Gang nous pas peur du tout. Et bah, il a pas évolué. Et plus mon pas entraîné la gang. Et moi, j'ai des influenceurs. Il y a des blogueurs qui étaient qu'on a... Pote mou rede la polis lan, di ke la polis ap pral frape, la, la polis lan efikas. Jou di, wèk yo depase par sa gen la. Sa vez, mba seke otorite yo dwe, dwe ran yo kont fouko, ki, e, tout otan yo pa rezoud problem politik yo, problem insekurite ap ap jom rezoud. Bon, Se sa, sa mta pali anseme avek zami yo, yè yè an makus, yè an yè an yon live. Lò rive nan no kafou, tout son fè, ou di wap mene operasyon, epi bagay la sepi vi, se mali vin bi mal, do, la, sou pa kapab mene operasyon swa dizan pou kaze gangyo, sou lot fason pou fèl se chita pale. Do, pasè, nan kafounri vyan, baka bay tèt nou mati nou makus. Nan politik la, ou di wap pral mene operasyon, pa ge problem. Ge plus polisyen kap angaje, pwiske goun paket kap soti nan akademi, pou rentre nan operasyon, se tre bien. Me e moun ki nan l'Etat menm, Paske nou rive nou kafou, se ke chak pati politik yo goun goup gang. Mm -hmm. Li menm ki na ki na on pos, la priye, la angaje li, la pavanse pou li di, operasyon pou al fèt nan tel baz. Ok. Admeton, la al fèt operasyon, an vre chef gang nan tombe. Me, li pa ta vle pou gang bal la mouri, jan ken ta pe eksplike li pa da wiken nan. Pa di tout, pa di tout. Donk, gon bagay hipokrizik ap jere la. Nou pa honet vreman. Gon seri de moun ki nan ensekurite a, ki kache deye sistem sekurite a. Pak agen retsi ta. We, ouais, we, ouais. e, e, e yon nan bagay ki nan pasiste avel la, ki son gwo mal, e nou pralwe sa, petet nan, nan 5 an, ou bien nan 7 an, ou bien nan 10 an, se ke, de plus an plus de moun, touve ke, mete avèk dan yon, vie normale. De plus en plus de Timoun commencent à être comme des gens qui ont avec eux. De plus en plus de Timoun commencent à gagner comme des modèles. Les mêmes qui ont un aspect culturel, ça veut dire que même chanter, on sait que les gens qui que là, ont senti qu'ils veulent faire un featuring avec les gens. Même les on, on rappeur qui voulait évoluer en Haïti, vous senti qu'il faut qu'il y Gang un espace pour le featuring avec elle. Qui donc de plus en plus n'a pas normalisé, n'a normal affaires cohabiter avec gang. Ça veut dire plus n'a pas avancé, plus n'a pas quitté l'espace sa même ni créé, c'est mm. plus nous pas créer gang et c'est plus difficile pour nous corriger ça. Donc, moi-même, je si, ne connais pas si vous avez bien assez de cran e de pour dire que bon, y a négocié avec un parti dans gang ou bien tout le gang. Et pas forcément, Pozisyon pab. Mwen ba se ke fok yo neutralize gang yo paske on gang son gang. Men, se ki eski bral fel? Voilà. Esti la polis bral fel? La polis mm -hmm. montre ke li gang pil limit kon rekonet sa. Paske pa rekonet pas problem nan, se pa bay posibilite pou problem nan rezoud. Paske pou fwa kon rekonet problem nan, se le son komanse nan chimè pou rezoud li. Gon lot bagay an komak. Mm -hmm. Le yo di, fok gang nan depoze za, mwen touja pose kesyon sa. Ki es la potam nan bay? Bon, si NDDR. Ki se NDDR? E pa mersi e sakte di ge ozvan mi kap van za magbal. Pase, pou mzou bagay, pou gang nan depose za, moun kap pote l bali ya o mwen, fwa ge tapre kek genwi. Pase, map klayan sa m avon, jounen jodi an gade situasyon depatman la tibonit. E, denyeman, le premier ministre la debake makus, mm -hmm. premier ministre la di nou pap kite gang, fen toune gang pou nou kobat gang. Mm -hmm. Là, vous attaquez quelqu'un qui dit qu'il fait résistance par rapport à un ensemble avec bandi handicap, vous le mm -hmm. OK? Nous sou ça. Mais quand mm vous -hmm. l'avez, l'autre, ça vous yo même yop prè pou zam. Mm -hmm. pou si, est prêt pour déposer l'homme. Immédiatement, moun qui bay des problèmes pour population, comme si... C'est vrai qu'il yo paye tout pour le sécuriser. Oui. Mais façon l'autre gang dans lui-même et qu'il peut l'abduire, l'abkidnaper, l'abvioler, il yo même yo e, e, di yo pas très dans logique ça. Mm -hmm. OK? Konya la, si wak di pou l depose zame pi, ou pa kon janm mette sekurite, ou pa kon janm mene operasyon pou kaze lot gang nan. E nou selman sa tou, politisye kap rentre nan vale a, bay zame nan, ou pa kon mette lon kote, esk kon panse l pral longe zame nan ba ou konya. Bon, mwen men, e, sa, sa m dey komprende, alo sa m komprende m ap di. Si m ap pale de gang, m ka... au moins envisager de remettre par ZAM, parce parce qu'on gagne qu'à toujours décider de négocier. Mais, on connaît, par rapport à l'action que nous avons posée, nous avons affaire avec des terroristes. Et les terroristes ne peuvent jamais en opposition, même pour négocier, pour remettre ZAM. âmes. Ceux qui ont otage des otages, il y kidnappé quelqu'un qui mais les terroristes ne peuvent jamais remettre ZAM. Et les États-Unis, toujours un slogan. Ça fait un peu le temps, il a répété à chaque fois, que yo pas négocier avec des terroristes. Des fois, les obéis combattent combattre un ennemi, ils mettent le mot terroriste là dessous pour qu'il combatte tout, pour qu'il trouve le légitime pour qu'il combatte à veut dire, Ils connaissent depuis aujourd'hui, terroristes, pas de moyens pour négocier. Moi, je pense que, n'est-ce arrivent dans une situation, n'est-ce arrivent dans un niveau, ils sont supposé d'accord que c'est terroriste. Et si c'est terroriste... terroristes... dit ils dit c'est des terroristes. Ils ont que c'est des Yo chèchon mwen pou neutralize sa ou ka neutralize porske fòk nou net tou. Neutralize tout gang yo, fòk gen volonté, fòk gen kapasite, e fòk nou pren ton pou nou fel tou porske sa mwen detan. Mm -hmm. Men, mwen men, jèm da pdi talè, la m pa panse ke travay sa se la polis kap ka fel. La polis ka toujou sou pren mwen, les unité spesyalize ou sen de la polis ka toujou sou pren mwen. Men, m pa kouè se la polis. M pa se la polis gen an pil limit jodi ya, Li di pou m di sa, poske mwen mwen reme la polis la, e sak fan pou moun toujou pansè ke m ap defon la polis la, poske m pansè ke, kom institisyon de la republik, la polis lan nou pa ka kite l pa fo, kom si nou pa ka kite l feb, mwen m mwè ke la polis la ta souvozi la. Men la obèya se chou chou pam. E pwiske m boko gen la obèya jen bezwen lan, m pansè ke se kop nou mwen met deyo pou m bayte nou sekurite. Les Etats-Unis, li bayte, ni mette mwayen deyo pou sekurite l. La Chine mettait moins de 1,2 pour sécurité. Canada mettait moins de yon pour sécurité. Et tout problème, dans le niveau de sécurité qui y a profondé, y a gros corps pour résoudre. Je dis à moi-même. Mais qu'on y a là. Alors, il faut quoi mm -hmm. Excusez-moi. Moi, je pense que la solution, c'est mettre le c'est engager des sociétés militaires privées, parce que moi, je sens que ça fait force à la, la printemps. Bazil, pape, fini non Bazil, pape. Nou pap pa gen 2.500 soldat nou, avansi atenbo man nou? Mènen gen nou apou. Mènen gen nou apou. Mènen gen nou agat an moun ri avan fos sa li, mèmen li li vin efektiv. Li vin fos tout bo. Ose jiska apos nan fos la feb. Ase fos 2.500 moun nan, mèmen gen 1.000 moun. Sa vezi son fos ki feb. Sa vezi la makus, si mè si kopren nou ge F la, mènen bo go gen ni si fos. Ge F la, nou ori fos la. Mèmen bo se ke, si nan ap met la jande yo, pou nan gaje, de sociétés militaires privées. Par contre, comment on a légitimé Par contre, bah connais ça on va dire Nations Unies. Par contre, on va dire Américains. Bah Mais c'est comme nous nous mettre dehors pour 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 une jeune sécurité. Mais nous peut parler de mercenaires. Bon, moi Dans l'histoire récente nous, avons fait mercenaires. Bon, nous gon jeune Noël. Exactement. Bah comment on qu'a sorti pour moi même sans ça, non Parce que pour moi, c'est l'armée qui a fait le travail là. La. Oh, l'armée a beaucoup pari. Paris Mm -hmm. Sè si la mè a pe kopare, sè de militer non, a la wetret ve te yon, ki ka angaje yon nou group de mercenari mèm. Koun yon la makrit, koun l'ot bagay pou l'i kompran. Bon mè zon l'ot bagay ki ekstremèman e portagasom. E pa ki problem pou yon ta angaje, yon sosyete pou vinir ou ekip militer pou vinir fè travay la. Mè ki yon est ap angaje lè. Yes. Oh, ki es? Ki es kap angaje. Moun ki pouta angaje la, fol ta honet Makis. Fol pa tagye interè nan ensekirite ya. Sa ve di, ouè nan sityasyon nou ye la, nou pren nou sentiron sanbouk. Sa ve di, kap vire nan sentiyan Makis li pa kaboukle. La vire wap pase pasan. Se vire la vire la vire la vire, vire, vire pa kaboukle. Parce, man kle ansan ma vò. Moun ki pouta angaje ekip mesenè sa yo. Fol ta ou net a tet li. Fol pa ta ge interè nan ensekurite ya. Fol pa ta bezwen ensekurite ya pou lta... Soa pou lta organize eleksyon bouye. Pou lta ge moun ni ki prale nan eleksyon. Pase nou tout konsyant kon seri de chef nan peyi da iti, yo pa djem populè. Pa ge moun ki konen yo. Men se la ajan a gang yo itilize pou mete yo nan nivou. Fok moun ki pral pran desisyon sa, li onet an sa mak tèt. Li fò li mèm ipage enterelle nan ensekirite nan destabilize peyi da iti. Kon di jovenel, fò lta pata nan logik, je nage nan le zo trouble ya. Mwen mèm, mwen mèm, e, e, fò kò, moun yo pètèt pou kò pran tan yo pou yo gade peyi da iti pou yo realize nan ki sa nye la. Mm. Chak jou, goun kantite tijen gason. Kabande tijen... nan gang? Kabante nan gang, sankanpe. Ya mab gado videyo, mbako ne souwe sa, videyo soli noua. Mwem kapap di, jen gason sa yo, se nan laj 15 pou vive 25 an, wye oui, wye. Oui. Son jenerasyon gaspye wye. Oui. Se nan laj sa yo, sa ti moun wye Marcus. Euh... Tande, e, le moun yo di mersyoner, alo, le m di mersyoner, faw komprende mersyoner, an nan bon sens li. Tout moun ki pren kop, bou l'fon bagayi, C'est pour que l'argent lì c'est mercenaires que est. Clair. On engage un groupe militaire, on l'autre côté, on groupe. Depuis c'est l'argent n'wabay pour faire travailler son mercenaire que Mais Mercenaire là pas l'autre sens que ça au début et principalement. La vie, brûle n'gali même ou prend Kenyans son forme de mercenariat que on fait pour l'argent Sauf que n'y a couvert sur les Nations Unies. Pas même les Nations oui. Unies, le Conseil de sécurité a pour une résolution spécialement pour lui ba un petit légitimité. Mais c'est pour l'argent là. Donc ou même soit ta fait ou t'as ou t'as engagé le comme l'état ou t'as réuni force vive nation pour mandé mais ça me brale fait pour ca une légitimité au dit mais ça m'a fait mais qui groupe parce que groupe tankou et, et groupe tankou ensemble à quoi l'aquade groupe tankou mon groupe États-Unis Canada beaucoup bon bon de gens qui utiliser yo avec gros d'argent pour faire de, des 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 pour faire des de opérations de opération. mm -hmm. Chaque jour bah ça fait y'a pas quitté nous qu'on ne sache pas chercher qu'on est parce que je voulais montrer que bah gens ne pas pour ne pas bénéficier de lui parce qu'ils ne peuvent pas tout comprendre. Il y a des possibilités pour utiliser pratique ça. Il y a un de problèmes pour ne pas être et pour ne pas être même gérés devant les États-Unis. Les Nations Unies pour les questions et doivent gérer ça. Mais évidemment, ça demande des copes parce que oh, maintenant Nations Unies ne peuvent travail là, mais il faut qu'elles le cobli. Claire, il va nous... Il, va de il a même pas Il va tout Il va nous... Allez, moi-même, m'appelé plusieurs articles mm -hmm. depuis la semaine dernière. Moi, je vois que l'armée colombienne, a autant de monde qui est en réserve que de monde qui est actif. Et quand il y en qui est en réserve, vous ne peut pas rentrer dans l'armée parce que estimé que la pratique mercenaire a rapporté beaucoup plus. Et une première, une pays qui utilise, pratique ça plus, c'est les États-Unis des données qui disponibles sous ça. États-Unis utilisent ma... en pile. Conseil de l'opération spéciale, les moyens nous renoncer des zones difficiles. États-Unis mm -hmm. peuvent pas prendre des armes régulières, ils pour aller. Non, c'est des mercenaires. On que bien ça, c'est des mercenaires qui formaient on sait des armes colombiennes dans tout. Claire. Et, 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 Et la plupart de la Colombie en pile pour former des mouvements. Mm -hmm. Important. On gagner, on gagne. Oui, oui, m'a fini. On m'a fini. L'un des mercenaires, là, nous pouvons pas dit que nous prenons des coups de tout les peuples, combat avec toute population qu'on connaît. Il y a des groupes qui viennent dans la cabine faire du travail aussi simple que